Bonswa tout moun, byenveni sou paj Teknolojik 509 Haiti. Pa bliye ankò yon fwa, se kòmante, like, abòne avèk chèn chanèl la. Avèk sa, w ap jwenn tout enfo k ap tonbe sou chanèl la. Jodi a, nou pral prezante nou top 4 ayisyen ki pli rich nan peyi Dayiti. E videyo sa vrèman enterese, sa vle di ke nou kapab wè ke Ayiti gen plas, gen 4, top 4 nèg ki pli rich, sa vle di ke an menm tan, m ap di nou ankò, Ayiti li menm se yon peyi ki vo yon total de 2.44 milya de dola, sa vle di ke nan 4 nèg sa yo, yo prèske fè e nan tou kòb Ayiti vo an. Sa vle di ke nou konnen ke an premye pèsonaj ayisyen ki pli rich, nou konnen ke li se Gregory Meves ki se premye ayisyen ki rich avèk yon estimate ki se 1 milya de dola. Nèg sa li menm li te gen yon konpayi endistri ki te rele se Wayne Group, Wayne Group ki se te premye e pi gwo konpayi ki te gen nan Karayib la. Sa vle di ke nèg sa li menm li te fabrike se te lwil avèk siman lan ane 1990. Nou konnen ke Gregory Meves ki se premye ayisyen ki estimate avèk yon total de 1 milya de dola. Nou gen dezyèm pèsonaj ayisyen ki se Jean Bertrand Aristide. Nou konnen nèg sa li menm, li se yon politisyen avèk yon prèt li te ye. Nou konnen ke nèg sa li menm, li fèt nan lakou Pò Sali, nan peyi Dayiti. Ane li fèt la se te 15 jiyè 1953. Sa vle di ke nou konnen ke Jean Bertrand Aristide se yon pèsonaj ki pase plizyè karyè. An menm tan, nou konnen ke li te pran manda nan peyi Dayiti. Nèg sa se te prezidan nan peyi Dayiti. Premye manda nèg sa se te 12 oktòb 1994, rantre fevriye, 7 fevriye 1996. Nou konnen ke ankò yon fwa, li te pran yon dezyèm manda ki se te 4 fevriye 2001, yo di ke yo te ba li koudeta, se te 29 fevriye 2004. Nou konnen ke Jean Bertrand Aristide ki se yon nèg ki vo, se antre se 8 misyon, ki se 800 milyon de dola, sa vle di ke pou yon nèg ki te prèt e prezidan Dayiti, nèg sa yo nou konnen ke nèg sa yo fè anpil, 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 anpil sakrifis pou gen kòb sa tou, se konsa tou, m pa bezwen konnen jan yo te fè l lan, sa pa biznis pa m. Wi, nèg sa menm li te pase nan palè nasyonal. Nou gen twazyèm pèsonaj nan peyi Dayiti ki pli rich, nou konnen ke ki se Reginald Boulos, ki se twazyèm pèsonaj nan peyi Dayiti ki pli rich. Sa vle di ke nèg sa li menm, e nèg sa nou konnen ke li se yon antreprenè, e menm tou ke li se yon fizisyen. Nèg sa li menm, li gen de gwo biznis nan peyi Dayiti. Nou konnen ke li gen Delimat avèk Nissan Motor. E sa yo mwen konnen, mwen pa konnen si gen plis sa yo ankò nan peyi Dayiti. Nou konnen ke Reginald Boulos se yon nèg ki fèt nan ane se 1956 nan lakou New York, Brooklyn. Sa vle di ke paran li se ayisyen, men li se yon antreprenè ayisyen ki vo antre se 620 milyon de dola. Nou gen se dènye a ki se Marc Antoine Accra. Marc Antoine Accra ki se katriyèm pèsonaj ayisyen ki pli rich. Sa vle di ke nou kapab wè ke men sa li menm li te endistri se te Accra, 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 Marc Antoine. Sa vle di ke konpayi a li menm li te rantre pa ane se te 10 milyon de dola. An menm tan tou, Marc Antoine, Marc Antoine du Accra, se yon nèg tou ki te rantre nan dwòg kokayin, nan dwòg kokayin de dilè. Sa vle di ke li se yon nèg ki te yon bad boy nan lari a tou. E an menm tan tou, nou konnen ke li se yon businessman. An menm tan, nou konnen ke nèg sa li menm li te pase nan inivèsite nan lakou Boston. Sa vle di ke nou konnen ke nèg sa li menm li te etidye, se te finance e marketing. Nou konnen ke an menm tan tou ke li menm li t ap fè dezòd nan lari a tou menm, li te gen bèl sou li. E ankò yon fwa, si w te renmen videyo sa, pa bliye ankò yon fwa, se kòmante, like, abòne avèk chanèl la, se envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou plis travay. E konsa tou w ap ban nou plis ankourajman. Se zanmi pa w, Teknoloji 509 Haiti, se tchaw tchaw. See you nan yon lòt videyo.